Belte es l'esperans la nou dil nan lang kriol. Lang asin peyi nou e ki plen protokol pou n'pale yon atlod enek natif natal de sa ki pou peyi ne kirele li pal. N'atan lontan, lang kriol nou, li te pase kon cheme jade pou n'rive nan franse. Li te sa vitroket pou chay franse ki lou. Kou liye ya, nou kon sa, kriol se rapa dou. Li bon pou nou pale, se sa net. Aïe, aïe, aïe Criole, là, la caille, nous C'est où, l'eau, Criole, nous, monte table, ici, ce si tête les grands la caille, nous Les bagues, pièces, cadna, qui ferment, non, cachette, les élèves officiels, le no pays d'Haïti, sans prétention, les belles, portail, nous, l'ouvrie, tout Paris, pour dire tout mot nouveau, puis dans ma belle entrée, côté ma proche voine, à cliquer, à bonbon, venez, venez, bien vite Vin antre nan bouyon, pou nou referemen ki malade nan peyin. Len nou nan servis mwen. Se san piye sou la sisin, len nan bouch moun mwayo. Pou se direk direk, chak pou pale pale nan yon langaj korek. Kon sa, e paske sa. Ke ou la mèm ak nou, nou mèm natif natal lè nou jwen ak moun nou. Pon di yo vin lakay, konen pa itranje. Vini, vini lakay, na chita, na manje. Na pale yon ak lot, Lesa nan chak parol, Polites kout wazi okipe premye rol, La pou la sak pase, Po la ke gen di fe, Pou yon tas chokola, Ou bien yon tas kafe, Kriol la men fe plis, Tout moun se petit cool kai, Mon novo kul paret, Ge kabon nan de kai, Se ke yon verite kriol la se yon wak, Wosi la pale, Ante del kom sa dwak, Mon créole m'a parlé en tant que roi toutes mots qui n'ont territoire moins, mots anciens que nouveau. Mon nouveau qui n'a moins, français, anglais, pagnol, latin et latrier, moi dit toutes ces créoles. Toutes mots répondent sans ronde au mot « Oui, roi !»« Oui, roi !» Créole l'a repalais, nous bien répondent « Oui, roi !» Moun nouvo yo nan mwen, paske nou nan bezwen sa yo gen lakay yo, pou nou pale de raymen, nou nan apriye nap fe mouti joun papa nou. Depi antre lakay, mou sa yo, se pou nou, mou yo ak plis chale repon ankon, oui, waa! Ouais. Kriol la chofe tou, li di yo, se bien sa, konen ke moun gen plas, pou tout moun nouvo yo, se yon plezi pou moun, pou moun louvri bayo, zantray moun, le ap pase pa kite yo ale, Po te kole ak yo, pou moun jwen sa yo fle, pou yo pale ak le ou sujeto bagay.